Ariel Henry, kote Ariel pase? Men Ariel. Ah, ou t ap mande pou Ariel, men Ariel. Zanmi konpatriyòt chanèl YouTube nou se Guy Philippe kòman nou ye? Pa bliye w sou platfòm paw la ki se nou se Guy Philippe nou la pou nou enfòme w de tout sa kap pase pandan jounen an. Si w fèk tonbe sou platfòm sa nap di w abòne e lè w fin abòne pa bliye peze ti klòch notifikasyon an yon fason pou w ka rete notifye a chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. Timoun granmoun voye pa mize nan wout. Rale ti chèz ou, moute volim ou, ann al tande odyo sa ansanm pou plis detay. Men Lucia di m kot Ariel, e pa Ariel sou ekran, e pa Ariel ou wè la, men Ariel! Ariel ki t ale nan peyi Kenya, pandan misye Kenya, misye pwofite siyen yon akò. Men, Ariel Henry, e nèg yo fè sa anpil. E se youn nan rezon n te konn ap denonse anpil bagay ke Jovenel Moïse te konn fè nan sans sa. Majorite deklarasyon Jovenel fè sou peyi an, se lè l andeyò peyi a. Nou sonje sa? Gen yon pakèt deklarasyon Jovenel fè, deklarasyon chòk, se lè l andeyò peyi a. Sa vle di ke lè nèg yo andeyò peyi a, yo bliye si jodi a gen medya, etsetera, rezo sosyal yo egziste, e kamera jouda toujou la, ti telefòn yo toujou la, nèg yo bliye sa y ap di. Misye rive Kenya, jan nou wè l ap ye la, se lè sa l t ap pale, se lè sa l t ap mande moun yo kòman yo di solidè an anglè a. Bon, pandan m ap pale avè nou la, Ariel Henry ap chèche kòman yo di solidè an espanyòl. Sa w wè m di w la a wi, Ariel t ap mande nou kòman yo di solidè an anglè. Pandan m ap pale la, Ariel ap bouske kòman yo di solidè an espanyòl. A se bagay la mare? Non, bagay la mare la, se ke n ap bouske Ariel toupatou, men misye t ap mande moun yo kòman yo di solidè an anglè. Pandan m ap pale la, misye oblije ap mande kòman yo di solidè an espanyòl. Pa gen pwoblèm. Eben, ekoute, Ariel Henry, lè l rive Kenya, misye anonse plizyè bagay. Misye di ke li pral òganize eleksyon nan fen out 2025. Alòske Ariel poko gen KEP. Sa vle di Ariel gentan pran tout responsabilite li pou l jere tout bagay sou do l. Paske pa bliye, Ariel se yon gwo towo. Oh! Ariel la pa ti gason non papa! Ariel se yon nèg m sonje, alò m di w aswè a nou pral fè yon emisyon istorik. Branche, paske gen bagay nou pral di ki ka deranje moun men fò n di peyi a verite. E fò n raple yo de bagay tou. M sonje Ariel Henry kòm towo gwonde. Nan youn nan entèvansyon misye t ap fè sou radyo Scoop FM avèk Garry Pierre Paul Charles, e lakay yo toujou pale la, tande byen, Ariel Henry, misye deklare ke li gen pouvwa nan men l, li kapab nome, l ka revoke, e l ka menm deklare lagè. Se sa k fè lè l rive nan peyi Kenya, misye m pa konnen sa k pase nan tèt li, paske w konnen laj ap monte tou, avèk 75 ans et plus, kidonk laj ap monte seryezman, ou santi misye on ti kras panike, gade vizaj misye, bagay resan, gade vizaj misye, ou wè se on nèg ki fristre, ki panike kèlke pa. Donk, misye rive lotbò a, li di ke fen out 2025, li pral òganize eleksyon paske fòk li remèt pouvwa a an 2026, ki t ap 7 fevriye 2026. Alòske Ariel poko gen CEP. Tande byen wi Reji Dega. Sa vle di pou Ariel tout bagay gentan fèt klè, se nou t pa konnen. Ebyen tande non. M sonje ke Ariel sou Scoop, kisa misye te di? Tande, tande byen, achiv yo la. Èske ou ka revoke e ranplase yon direktè jeneral? M ka revoke, m ka ranplase yon direktè jeneral. Ah, li fè sa. Ou wè Jeantel Joseph. M ka deklare lagè. Kareman wi. Swa se pou m ka deklare lagè. Klè, m ka deklare lagè. Tounen l ankò Ti John. Enben, li fè sa vre, apa l revoke zanmi an la Jeantel. Jeantel, sa di, misye, li vin santi ke tout ba, pouvwa l plen men li, li ka revoke, li ka nome, li ka deklare lagè tou. Enben, kounye a sa k pase? M pral di nou sa k pase Ariel. Èske ou ka revoke e ranplase yon direktè jeneral? M ka revoke, m ka ranplase yon direktè jeneral. M ka deklare lagè. Swa se pou m ka deklare lagè. Klè. Poukisa e sa l di? Nou pa nan gag. A kiyès sa pral deklare lagè a la? Enben, sa m di w, misye di, nou ka deklare lagè, pa gen pwoblèm. Enben, jodi a, nèg ak zam yo deklare misye lagè avan. Li ta sanble yo gen rezon sou li. Pandan m ap pale la, Ariel Henry, misye pa gen ni chita, ni kouche, ni dòmi, ni kanpe, ni mache. Paske, jisteman, Ariel twouve l nan yon sitiyasyon konplike. Kisa k pase Ariel Henry? M tèlman wont, mwen menm kòm sitwayen, m di ke, m di tèt mwen, èske gen posibilite pou nou kontinye ap pale avèk yon seri de nasyon pou n ap di n se peyi? Poukisa? Genyen yon medya dominiken, m t al gade èske se pa yon blogè k ap pale. Non. Se yon medya ki gen plis pase yon milyon moun k ap swiv li. Yon medya ki gen yon pase yon milyon moun, donk sa vle di yon pakèt bagay. Ariel Henry, selon sa yon zanmi ki an Repiblik Dominikèn rapòte, ce que sa l di, li pale ak yon senatè dominiken, e tout medya dominiken kòmsi yo ap fawouche nou an Ayiti. Dayè yo menm fè yon seri de ti imaj pou montre w tout avyon ap pase anlè, men yo evite sòl Ayiti a. Paske aktyèlman Ayiti an gè. Tout avyon evite l. Selon sa zanmi an rapòte, Ariel Henry ta sanble aprè l te kite Kenya te fè direksyon Florid. Misye te rive sou Miami, selon sa zanmi an rapòte. Ok, paske nou pa t la. N ap rapòte sa zanmi an di l pale ak yon senatè dominiken e jounal dominiken an pral di men kisa t rive Ariel. Misye gen lè te Florida. Mentnan, ta sanble ke selon enfòmasyon t ap pataje depi yè, yo ta egzije oubyen chèf ameriken yo, yo ta mande Ariel pou l rantre nan peyi l, degaje l rantre nan peyi l. E gen menm pawòl ki t ap di kòmkwa yo ta bay misye yon peryòd de tan pou l ta rantre. Men nou pa ka lage l paske nou pa konfime l. Men pawòl la t ap pale. Yo te menm pale de yon kesyon 48 è. Mentnan, sa k pase? Ariel Henry, selon sa zanmi an rapòte ke senatè dominiken ap di li, se ke misye te Florida, epi genyen yon sèl posibilite pou misye ta vin Ayiti, se ke se apati de yon jet prive ke misye vin pran, e sa di misye fè de Florida a New Jersey, hein, selon sa chèf dominiken an rapòte, donk de Florida a New Jersey, donk lè misye rive New Jersey, genyen yon fòm de jet prive ki yo menm un peu lou pwa yo, ki reziste menm si ta gen yon atak ki fèt pandan l anlè a, etc. Gade w wè Ariel la, misye ap depanse lajan la a tou seryezman. E kounye a fò n kesyone. Bon kounye a gen yon lòt bagay depi avan la Ariel gon sèl rad sou li, te pa ta malèt. Ebyen, kounye a fò l chanje rad, chanje kalson, Ariel gen pwoblèm. M pa kwè la Rose Mila, m pa kwè l gen moun avè l. M pa kwè l gen moun avè l. Donk kounye a Ariel la misye an difikilte. Ariel an difikilte, kounye a vye kalson Ariel la kòmanse ap bagay, paske Ariel la tonbe monte nan avyon, pa ka desann, rete nan avyon, kounye a kè misye ap sote pa ka, piga gen moun nan mouri non. Non men, kounye a kè misye ap sote, li pa ka manje byen, misye pa ka fè vye rèv, vye rad sou li, li pa ka chanje li, ou konprann sa m di w, e li pa ka rete ak kravat sa w wè sou li an, sa di, misye vin an difikilte. Kounye a, yo pran avyon an de New Jersey etan pou ale an Repiblik Dominikèn. Quelle humiliation! Avan avyon an deplase selon les dires de ce citoyen ki, selon sa l rapòte, pale ak yon senatè dominiken. Donk avan avyon an kite New Jersey, yo kontakte les autorités dominicaines ki ba yo otorizasyon yo ka vini. La sosyete, se la i di a wi. Lè Ariel fin rive an Repiblik Dominikèn, li rive nan avyon an, Tania Joseph, epi otorite yo di l, avyon an p ap ka ateri non, li p ap ka, li p ap ka rete la. Tande byen, tande sa m di la. M di selon, talè nèg la vin di m te di. Zanmi an di ke misye soti Florida, li rantre New Jersey, e de New Jersey etan, gen yon jet prive ki pou al depoze l an Repiblik Dominikèn. Gwo lajan papa. E jet sa yo boule gaz. Yo di m yo pran yo pran pil gaz, yo pa bay espesyal. Yo fin jwenn otorizasyon pou yo ale. E lè yo rive, gen lòd ki pase pou pou avyon an pa ateri. Epi n pase se blag. Enben, tande non lasosyete. En reji dega. N al gade jounal on medya ki rele CDN 37. Tande byen, CDN 37, li di gouvènman dominiken an li pa otorize avyon prive k ap pote Ariel Henry, minis peyi Dayiti a, ateri sou teritwa dominiken an. Men moun fou sezi. Depi maten la, se yon ti gout dlo m ap pran wi. Oh! Tande byen sa m di n la. Yo te, yo bay feu vert pou Volak Ariel pou depoze l an rep, e depi yè m te di n sa. Enerline, depi yè m te di nou ke, m di jan bagay la melanje la paske Okap bare Ariel, sa di l pa ka desann Okap, Pòtoprens tèt chaje. Men te gen sinyal Ariel t ap antre nan ayewopò Pòtoprens la yè kanmenm. Kounye a, lefè ke misye pa ka jwenn vòl, dayè, ni JetBlue, ni Spirit, ni American Airlines, yo tout anile vòl yo sou peyi Dayiti. Sa di misye pa ka jwenn vòl pou l desann nan ayewopò Mayigatè. Misye aranje l pou l al pase kay vwazen. Li te ka petèt pran fwontyè oubyen pran ti avyon, 30 minit. Dayè Sunrise pa vole. Kounye a sa k pase? Yo te fin dakò pou avyon an vole a misye. E lè misye rive, gon lòd ki pase ki di yo, enben, gouvènman dominiken an, li pa otorize avyon prive k ap pote Ariel lan, premye minis Dayiti, epi fò w met Ayiti a ladan l, e sa l ye, e sa l ye, yo pa otorize l pou l ateri sou teritwa dominiken an. Daprè yon sous kredib ke jou ki konfime jounal la, premye minis ayisyen an, li sipoze rive nan, alò, nan es, li te, tande, li rive, jan m sot di a, a wè zanmi an genlè te gen bagay nan men l vre, hein, misye rive nan ayewopò, e, Teterboro, m pa konn ayewopò sa non, kote l ye la, e m konn anpil ayewopò New Jersey. Men, sa ki plis bagay la, se Newark Airport. M tande Teterboro, wi. M pa konnen non, moun New Jersey, kote l ye la? Yo di se la misye te ye, nan New Jersey. Epi, donk, de New Jersey etan, lè misye rive an Repiblik Dominikèn, otorite yo di ke pa gen bagay konsa, li pa otorize, kèlkeswa avyon an yo pa otorize. E selon enfòmasyon ke medya a jwenn, li endike ke avyon an te oblije fon demi tou dan limedya paske l pa t otorize pou l ateri ak Ariel Henry. Donk otorite sekirite leta dominiken yo, donk yo di yo ap evalye sitiyasyon pandan plizyè zè, men yo pa finalman otorize Ariel Henry pou rantre sou teritwa dominiken an. Bagay yo melanje. Kounye a, jounal la pral kontinye pi devan, li pral di ke le fè ke yo fè yon demi tour, ta sanble pandan n ap pale la, selon menm medya, yo swiv ke Ariel ta pran direksyon Pòtoriko. Sa di, menm Ariel ki pat ka di an yon èpòt prive li ye, en Teterboro a, gon nèg ki nan yon èpòt prive. Oh, m wè ki bò l ye vre, sou wout 17 nan, nan Paramus, New Jersey. M wè ki bò l ye, tande, e l ap kache, l ap kache. Eben, selon medya a, pandan n ap pale la a, selon medya dominiken an, Ariel pran direksyon Puerto Rico. E sa t fè m di w, Ariel ki t ap mande kòman pou yo di solidè an anglè, misye kounye a pral chèche konnen kòman yo di solidè an espanyòl, paske selon medya a, misye oblije fè yon demi tou e rapidman, misye twouve l nan Puerto Rico pandan n ap pale la a. Sepandan, lèzotorite amerikèn, tande wi, lèzotorite amerikèn, yo di yo menm, yo pa gen ankenn siyal sou Ariel Henry. E yo di se sèlman Ariel Henry ki ka bay detay sou pakou li, yo menm yo pa konn anyen de misye. Si w kwè m antò, tande, tande dirijan sa k ap pale. Tande non. Mèsi a Pòtpawòl Konsèy Nasyonal Sekirite La Mezon Blanch la, John Kirby, di Etazini pa konnen ki kote Premye Minis ayisyen Ariel Henry M sezi. ye. Tounen l ankò Ti John. Tounen l ankò. M sezi. Sandra Lemaire, VOA Kreyòl, m sezi wi. Pandan m ap pale la lasosyete, lèzotorite amerikèn yo ap chache Ariel tout kote nan mond lan, yo pa konn kote Ariel ye. Yo konnen, yo pap di nou, yo konnen. Pandan n ap pale la, Ayisyen ap chache Ariel, poul boukannen ap chache Ariel, Vitelòm ap chache Ariel, Ti Lapli Izo ap chache Ariel, ou konprann sa m di w? Eben, kounye la a, otorite amerikèn yo ap chache Ariel. Paske Ariel te gentan kite teritwa yo a. Si l pa sou teritwa yo ankò, yo pa gen kontwòl li. Men si yo al Pòtoriko, yo gen kontwòl li, Pòtoriko lakay yo. E menm yo menm nan. Tounen l ankò Ti John, mèsi a Sandra Lemaire, VOA Kreyòl, tande byen. Pòtpawòl Konsèy Nasyonal Sekirite La Mezon Blanch la, John Kirby, di Etazini pa konnen ki kote Premye Minis ayisyen Ariel Henry ye. I'll let the Prime Minister speak to his travel, but I'm not aware that we have any keen sense of what his whereabouts are. Li di m a kite Premye Minis la di ki kote li ye, men m pa okouran ke nou, Etazini, konnen ki kote li ye. Wi, se konsa enfòmasyon an te ye. Mèsi avèk ou menm ki te pran leswen pou te gade tout videyo a. Toujou rete konekte pou yon lòt videyo. Babay tout moun, a la pwochèn.